espere nou tout anfòm bò kote pa m. Avèk Jezi, mwen anfòm. Ebyen, nou fè manje sa ansanm trè rapid, mes amours. Nou pral fè yon ti ze la. M pral fè l nan lòt fason. Rete swiv pou nou wè jan m pral fè l. Mwen gen pwavron, mwen gentan rache yo. Epi mwen gen salami, mwen koupe tout. Ze m gentan kase, kounye a m ap mete ti epis ladan l. M met ti poud lay, ti poud adogo, kòm sèl. Mwen mete tout lòt ti kras bagay mwen konnen m gen bezwen. Epi mwen pral mete pwav, mwen mete ti lay blende ladan l. Mwen renmen lay anpil anpil. Epi sa nou pral fè, nou pral bat ze nou. Epi apre sa, pou nou kòmanse fè manje a, mes amours. M ap di mèsi avèk tout moun ki pase ban mwen love la. A chak fwa mwen lage yon videyo, mèsi anpil pou sipò nou. E mèsi tou avèk chak grenn nouvo abòne. Mwen toujou wè grenn abòne ap monte. Mèsi pou tout grenn abòne sa yo. E mèsi paske w pral gade videyo a. Ok. Kounye a la, mwen rache tout piman an bagay, epi mwen mete nan ti zen an. M ap ele yo ansanm. Mwen te ajoute ti ji sitwon nan ze an, jis pou m retire lodè. Mwen te mete yon ti kras ze pou m wè si l cho. Si lwil la byen cho, paske lwil la pa dwe twò frèt. Mwen mete ze a epi m ap fè l pran fòm. Apre sa, mwen simen ti fwomaj ladan l. Mwen mete tomat sou li. M fè l nan fòm pizza. Li vrèman gou, vrèman bon. Si w potko eseye l, ou ka eseye l. Li vrèman bon. Li gon bèl koulè. Mwen fè ti dekorasyon avèk ti pèsi. Epi kounye a m pral koupe l pou m pran pa m. Se konsa, li parèt nan fòm pizza. Se prezantasyon an sa, se vrèman bon. Epi prezantasyon an, se waw. Ok, se te yon plezi pou m te pataje sa avèk nou. Babay tout moun.